Konesans se richès. Paske li gentan enfekte prè de 3000 moun o Brezil, yon moun Texas, 5 moun Ayiti, e menm timoun nan vant, jodi a nou kwè li enpòtan pou nou pale de lafyèv Zika a. Ayiti soti nan chikungunya, li pase nan dengue, kounye a li tonbe nan yon afè lafyèv Zika. Men, kisa lafyèv Zika a ye? Kisa ki bay lafyèv Zika? Poukisa nou dwe pran l oserye? Kijan pou nou evite maladi sa a? Se de sa yo ke nou pral pale nan videyo sa a. Premyèman, kisa lafyèv Zika ye? Lafyèv Zika se yon fyèv ki sanble ak dengue ak chikungunya, men sentom yo mwens pwononse. E, mèsi Bondye, li pa fatal. Prèske 80 pousan moun ki gen lafyèv Zika pa santi okenn sentom. Men moun ki gen sentom yo, yo ka gen yon ti lafyèv, yo ka gen zye wouj, doulè nan jwenti, espesyalman men ak pye yo, epi yo ka gen bouton ki leve sou po yo kòmanse nan vizaj yo desann nan rès kò yo. Li dire sèlman antre 2 a 7 jou. An 1950, lafyèv sa a te sèlman ann Afrik ak Azi, men an 2007 li travèse vin nan Amerik di Sid, Amerik Santral avèk Karayib la. Nan 2015 sèlman, gen omwen 2782 moun ki enfekte o Brezil. Ann Ayiti pou 2016 la, gen 4 moun Dèlma ak yon moun Petyonvil ki gentan enfekte. Pa genyen yon tretman espesifik pou lafyèv Zika a. Doktè ka ba ou medikaman pou kontwole lafyèv la, doulè ou avèk gratèl la. Yo pa konseye w pou itilize ni aspirin, ibipwofèn, naproxen, asetaminofèn oubyen parasetamòl pandan ou gen maladi lafyèv Zika paske li ka fè w senyen si w pran medikaman sa yo. Kisa ki bay lafyèv Zika? Gen yon viris ki rele viris Zika. Yo rele li konsa paske premye fwa yo te dekouvri l se te nan yon forè ann Afrik ki rele yon forè Zika. Viris sa a sanble ke li abite nan moun ak nan senj. Li itilize yon espès moustik spesyal pou li pase de yon moun a yon lòt. Espès moustik sa a rele moustik Aedes. Se menm moustik sa yo ki bay chikungunya avèk dengue. Genyen yon posibilite ke lafyèv Zika a transmisib seksyèlman. Li difisil pou fè diferans ant Zika ak dengue ak chikungunya paske yo gen menm sentom. Se yon egzamen pou al fè kay doktè, swa nan san w, saliv ou oubyen nan irin ou, nan pipi w, pou yo ka wè si se Zika a ke w genyen. Men fòk w al fè egzamen an bonè. Depi nan 5 premye jou kote w santi sentom yo, fòk kouri ale. Si se pa sa, li ka two ta. Poukisa nou dwe pran lafyèv Zika a oserye? Si li pa tiye w, si s on maladi sèlman ki mete w nan kabann pou yon semèn, si l pa osi grav ke dengue ansanm avèk chikungunya, poukisa w oblije pran l oserye? Paske li prezante yon danje pou timoun nan vant. Si yon fanm ansent gen lafyèv Zika, li ka pase enfeksyon an bay timoun ki nan vant li an, e pitit sa a ka fèt avèk yon malfòmasyon, yon defòmasyon ki rele mikwosefali. Mikwosefali an vle di ke tèt pitit lan li fèt twò piti. Ann gad foto sa a. Pitit ki anba a, foto timoun ki anba a, se yon timoun ki fèt avèk yon gwosè tèt nòmal. Sa ki anlè a montre w yon timoun ki fèt avèk mikwosefali. Lè tèt timoun nan twò piti, sèvo li pa ka devlope, li va koze de pwoblèm pou li nan lavi. Pa egzanp, timoun ki gen mikwosefali, yo soufri epilepsi, oubyen sa nou rele malkadi an. Yo gen pwoblèm devlopman entelektyèl, kote li difisil pou yo aprann pale, li difisil pou yo aprann lekòl. Epi yo gen pwoblèm devlopman fizik, kote ke li difisil pou yo aprann pran swen tèt yo, epi mache. Kijan pou nou evite maladi sa a? Sant pou Kontwòl Maladi Dèzetazini rekòmande pou nou pa bay moustik espas pou li vin mòde nou. Nou bezwen elimine tout dlo ki kapab kale moustik, tankou dlo ki chita nan kivèt, nan plant, tout dlo ki pa dlo k ap kouri, tankou dlo sous, dlo rivyè, yo se kote moustik kapab poze ze yo pou fè plis moustik nan zòn nan. Kouvri tout veso ki gen dlo. Flite kote ki gen tan anvayi ak moustik yo. Itilize mousketè avèk rad manch long, pantalon long, epi èkondisyone. Nou kapab itilize pwodui anti-moustik, espesyalman pwodui ki gen DEET ladan, ikaridin, mantoglikòl oubyen PMD. Li enfòmasyon ki sou pwodui a avan w mete li sou po w, paske pwodui yo pa dire tout jounen. Lè sa a, ou menm w ap konnen konbyen tan pwodui a dire sou po w pou w ka konnen a ki lè pou w remete l ankò. Si w ap mete l sou timoun, asire w ke pwodui a pa pran ni nan zye yo, ni nan bouch yo, ni nan men yo. Genyen yon pwodui anti-moustik ki rele pèmetrin, ke yo vann rad ki gentan trete avèk pèmetrin nan, ou kapab mete l epi li fè moustik pa vin mòde w. Men si w pa jwenn rad la achte, ou gen dwa achte pèmetrin nan ou menm, epi w flite pèmetrin nan sou rad ou, atansyon, pa kite pèmetrin nan touche po w. Lè rad la fin sèch, ou kapab mete rad la epi l ap ba ou pwoteksyon ke w bezwen. O Brezil, yo mande pou moun yo evite ansent kounye a, paske yo gen risk pou yo fè timoun avèk mikwosefali. Donk, sa se yon bagay ke ou menm tou ou kapab konsidere. Atansyon, prekosyon, pa kapon. Mèsi.